Bonjou, bonjou, bonswa tout moun. Se ti zanmi pa w la ki antre lakay ou, Femme de Tête. Jodi an, Femme de Tête pote yon lòt resèt pou ou. L ap aprann ou kòman pou fè ponch ou menm ki pa ka respire byen. Ponch sa ap ede ou. Ki engredyan nou itilize? Nou itilize prèske menm engredyan nou te itilize pou lòt resèt nan semèn ki te pase a, ki se sitwon, kanèl, zonyon vyolèt, lay vyolèt, siwo myèl. Nou jis ap ajoute jodi an lalwa. N ap ajoute lalwa. Lè nou fin mete lalwa, n ap ajoute lèt. Nou te mete wonm, jodi a nou mete lèt. N ap swiv byen. Aprè lèt la, n ap ajoute myèl. Tout moun konnen siwo myèl. Nou ajoute anpil myèl. M ap repran pou nou. Pou nou fè ponch sa, ponch sa ou menm ki gen ou gen mal pou dòmi leswa, ou pa ka pran souf, ou pa kab respire byen, ou gen vye grip pachiman sou ou. Nou di w ankò, pou fè ponch sa, w ap bezwen sitwon, kanèl, miskad, w ap bezwen wonm, w ap bezwen siwo myèl, w ap bezwen zonyon vyolèt, lay vyolèt, w ap ajoute lalwa, w ap mete lèt, myèl. Aprè, ou pral ajoute ze. Nou wè? Nou pral ajoute ze. M ap pran yon ti poz, m ap tounen talè. Ok, si n ap gade byen la, mwen sot ajoute ze nan ponch lan. M ap repran pou nou. Ponch lan se ze, lèt, lalwa, kanèl, miskad, zonyon vyolèt, lay vyolèt, wonm, ji sitwon avèk zès sitwon. Lè nou fin ajoute tout bagay sa yo, kounye a, nou prale blende yo. Ok? Ou menm ki gen du mal pou respire, itilize ponch sa, l ap vrèman bon pou ou, ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. N ap pran yon ti poz, n ap retounen ankò. Ok, aprè nou fin fè tout melanj sa yo, nou blende yo, men rezilta ponch lan. Lè nou fin blende l, men rezilta ponch lan. Ou menm ki gen yon zanmi w ki fè bwonch, ou menm ki gen yon zanmi w ki gen gwo grip pachiman sou li, ou menm ki gen yon zanmi w ki gen du mal pou l respire, leswa li pa ka dòmi, kouri vit di zanmi l lan pase konekte avèk chanèl Femme de Tête lan, li p ap regrèt. Atansyon pa kapon. Ou menm ki toujou santi souf ou kout, ou menm depi yon ti van frèt soufle, ou gentan pi mal ke poul. Itilize ponch sa ou p ap regrèt. Si ou pa ka fè l, ou mèt pase kite yon kòmantè pou Femme de Tête. Mande Femme de Tête eksplikasyon. Femme de Tête ap ba w tout eksplikasyon, tout fason pou kapab arive abouti avèk ponch sa. Pa bliye abòne ak chanèl Femme de Tête lan, pataje, like, kite ti kòmantè, epi peze ti klòch la si ou bezwen toujou rete an kontak avèk Femme de Tête. Abòne ak chanèl la. Ou pap regrèt. Pandan Femme de Tête ap konseye w toujou lave men w jis nan koud, itilize kach ne epi rete lakay ou. Atansyon pa kapon, se mèt kò ki veye kò. Se te ti zanmi pa w la, Femme de Tête. Bizou! N ap wè ankò pou yon lòt resèt.